jistis pou asasina lach sa ke mèsenè antre vin fè sou sòl peyi a. Nou pral nan lari pou n mande siwo libanè yo ki kenbe peyizan an otaj. Nou pral nan lari pou n mande siwo libanè yo ki kenbe ekonomi peyi sa an otaj pou yo ba nou peyi nou. Jodi a li lè pou ti nèg tèt grenn tankou nou gen makèt anndan peyi a. Jodi a li lè li tan pou ti nèg tèt grenn tankou nou gen mezon machin nan peyi a. Jodi a li lè li tan pou ti nèg tèt grenn tankou nou gen bank anndan peyi a. Se poutèt sa, n ap mande tchoul sistèm lan. Pèp la ap nan lari. Dènye fwa n te nan yon manifestasyon, nou te oze voye gaz sou manifestasyon an. Pèp la gen pou l pran lari e n ap pratike sa ki rele lejitim vyolans. E n ap repete l ankò, nou se gran timoun, yo tire sou nou, nou konn sa pou nou fè. Mèsi. Chapo ba pou pèp ayisyen an. Nou, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou konstène devan asasina prezidan Jovenel Moïse. Lendi, nou konstène devan asasina prezidan Jovenel Moïse lannwit 7 jiyè pase a. Anpil sektè te gen pwoblèm ak prezidan an. Men pèsòn pa t swete aksyon lach sa ki jodi a anpire kriz politik la e ki pral anplifye enstabilite politik la. Men, pèp ayisyen, jenn fanm ak jenn gason peyi m, kale je nou. Sistèm lan moutre nou kòman non sèlman li pwisan anpil, men li kanibal tou. Sistèm lan moutre nou jodi a ke menm pwòp sèvitè l, pwòp pitit li, l ap manje l pou l kontwole enterè yo ak pouvwa yo. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, pa pral antre nan zafè fanmi, paske revandikasyon nou yo toujou rete menm jan, dlo pwòp pou geto yo, bon jan edikasyon, sante ak sekirite. Tout moun k ap pwofite de koudeta sa, reflechi 7 fwa, 77 fwa, èske w gen solisyon pwoblèm peyi a nan dyakout ou? N ap di l e n ap repete l, tout moun k ap pwofite de koudeta sa, reflechi 7 fwa, 77 fwa, èske w gen solisyon pwoblèm peyi a nan dyakout ou? Pou yon twazyèm e dènye fwa n ap repete l, tout moun k ap pwofite de koudeta sa, reflechi 7 fwa, 77 fwa, èske ou gen solisyon pwoblèm peyi sa nan dyakout ou? Paske nou menm fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou p ap panike. Nou p ap entimide. N ap kontinye goumen jouk sa kaba. Se poutèt sa, n ap mande popilasyon an pou l rete tèt frèt pandan n ap kontinye rete vijilan. Tout chèf geto yo, ann kontinye pale pou n kenbe lapè a. Paske nou gen yon ènmi an komen pou nou konbat. Ayiti p ap mouri, Ayiti p ap mouri, Ayiti p ap mouri. N ap mande limyè sou asasina, sou zak ki fèt kay prezidan an. Avan tout moun k ap goumen pou pouvwa, fòk limyè fèt sou lanmò prezidan an. Jodi sa a, paske sa pa ka pase konsa. N ap di tout fòs viv anndan peyi a, baz yo, ann bliye tout sa k te pase pou nou met tèt nou ansanm, pou nou fè yon vrè revolisyon nan peyi a. Jan nou te konn toujou ap di l, boujwa santi sa yo ki toujou ap masakre pèp la, ki toujou ap mete peyi a nan pwoblèm, se yo ki dirije tout bagay, se yo ki bay prezidan ki pase yo, se yo ki bay tout minis yo, tout direktè jeneral yo. Jodi a, nou wè aklè te gen yon prezidan ki t ap batay, malgre anpil moun pa t konprann li. Jodi a, lanmò prezidan an fè nou wè ke li gen yon batay li t ap fè pou pèp la. E si travay li, e si travay li a pa t bon, yo pa t ap fè gwo konplo sa a, yo pa t ap peye pil milyon sa a ak etranje pou vin asasine prezidan an. E n ap di pèp la, menm si se etranje ki antre vin asasine prezidan an, se livre yo livre prezidan an. Anpil moun ki nan lapolis, anpil moun ki nan pouvwa, anpil moun ki nan opozisyon, se yo ki fè konplo ak boujwa santi pou yo livre prezidan an. Se yon konplo nasyonal ak entènasyonal kont pèp ayisyen an. N ap di tout baz mobilize. Mobilize pou nou pran beton an, pou vrè limyè fèt sou asasina prezidan an. Kèlkeswa pwoblèm nou te genyen antre nou, kèlkeswa pwoblèm nou te genyen ak prezidan an, men nou pa t di pou se etranje ki antre sou sòl nou an pou vin touye prezidan an nan yon eta kritik konsa. Chofe n ap chofe. Chofe n ap chofe. Chofe n ap chofe. N ap tann tout baz mete tèt ansanm. Ann di nou se Ayisyen. Ann travay pou peyi a. Ann goumen yon dènye fwa pou peyi a. Paske boujwa santi sa yo ki kenbe nou nan salte avèk kras, ki toujou kenbe peyi a, se yo ki mete prezidan, se yo ki mete minis, se yo ki mete tout moun andedan peyi a. Nou di non. Nou di non, se dènye fwa pou moun sa yo fè zak anndan peyi a. Zak sa p ap rete enpini. E zak sa, fòk nou di boujwa santi yo ban n peyi a. Ban n peyi a, ale, ban n peyi a. Ale lakay nou, ban n peyi a. N ap pwofite mande pèp la, pandan n ap nan lari, pou nou mande boujwa santi yo, siwo libanè yo, pou yo ba nou peyi a, n ap pratike sa yo rele lejitim vyolans. Paske nou konnen tchoul sistèm lan pral nan lari pou anpeche nou mande mèt sistèm lan ba n peyi a. Yo tire sou nou, nou se gran timoun, nou konn sa pou nou fè. N ap repete sa ankò, pèp la gen pou l nan lari e nou ap nan lari pou nou defann dwa nou. N ap nan lari